Anpil moun ki pran bal, se pa doulè bal la ki tiye yo, men se pito kantite san viktim nan pèdi nan 10 premye minit yo. Eksepte ka kote gen yon ògàn vital ki touche tankou kè a oubyen sèvo a, rès ka yo se emoraji a ki tiye viktim nan. Premye sekou an ka de blese pa bal, ou kapab mete yon gaz, anpil moun rele l twal gaz, oubyen yon sèvyèt oubyen yon moso twal ki pwòp sou blesi la. Epi, fè yon presyon diran 5 minit. Peze dwèt ou, prensipalman pous ou, sou blesi la pandan anviwon 5 minit. Sa se ase tan ki pèmèt ke yon koagilasyon fèt e, selon ka a, li kapab sispann senyen. Lòt bagay ke ou kapab fè, se yon gawo. Gawo a se yon moso twal, yon riban ke ou kapab mare ant blesi a e kè viktim nan, prensipalman nan bra avèk nan janm. Gen gawo pwofesyonèl tou ke nenpòt moun kapab posede. Atansyon, gawo a pa dwe rete plis ke 2 zèdtan. Gen yon teknik modèn ki ede stope san rapidman, se yon sereng a eponj, men se pa tout moun ki genyen a dispozisyon yo. Sereng sa a, li pèmèt ke ou enjekte yon bann ti eponj nan san an. Eponj sa yo menm, y ap gwosi rapidman lè yo antre an kontak avèk san an. Konsa, yo rive rapidman bouche espas la e yo anpeche san an kontinye koule. Metòd sa trè efikas. Lòske yon moun pèdi 20 pousan nan kantite san l genyen, anviwon on lit de san pa egzanp, li riske pou l pèdi lavi l. Se sa k fè li dwe jwenn sekou rapid pou rete pèt de san an, pou rete emoraji a. E nan rès videyo a, ou pral wè kòman w kapab sove yon moun ki blese grav, kit li blese pa bal oubyen l blese pa yon lòt objè, tankou yon mòso de bwa, yon objè pwenti, yon outil de cuisine. Tou sa yo se fason yon moun kapab blese epi li kapab bezwen èd. Gade epi pataje videyo sa a. Pa bliye abone ak paj Doktè Laurent an si w potko fè sa. Kòman w kapab sove yon moun k ap pèdi san, ki blese grav? Nan yon ka konsa, premye objektif ou se stope san k ap koule a. Pou sa, nou pral pale de 6 etap pou swiv. Premye etap la se mete moun ki blese a kouche orizontalman. Sa kapab diminye presyon san k ap koule a. Dezyèm etap la se soulve manm ki blese a, soulve pati nan kò moun nan ki blese a pi wo ke kè li. Kè a se yon ògàn vital ki ponpe san ale nan tout pati nan kò a. Apati de moman ke pati kote moun nan blese a pi wo ke kè a, sa diminye presyon san k ap soti a. Imajine moun nan blese nan avan bra, soulve bra li pou ke pati kote l blese a pi wo ke kè l. Donk sa deja se yon premye pa pou ede diminye kantite san ke moun lan ap pèdi. Pa bliye, lòske yon moun pèdi anpil san, sa kapab mete l an eta de chòk e sa se risk pou lavi li. Twazyèm etap la, yon pansman steril oubyen yon bandaj konpresif. Si pansman ke ou gen a dispozisyon w nan pa rive rete san an, donk l ap nesesè pou fè yon bandaj konpresif sou blesi la. Donk pou byen sere bandaj la pou w kapab rete san k ap soti a. Pou bandaj la, si w pa gen yon, si w pa jwenn yon bandaj pwofesyonèl, ou kapab fè l avèk yon mòso de twal, yon mayo kèlkonk, ou kapab koupe l, etsetera. Ou enpwovize, ou fè yon bandaj. Sa kapab sove lavi malad la. Si bandaj la pa sifizan, donk l ap nesesè pou pase nan katriyèm etap la, ki se konpresyon de veso sangen. Donk chèche an amon, odesi de blesi la, si w ap soti nan blesi la pou w rive nan kè a, a kèlke santimèt odesi de blesi la, chèche veso sangen ki pwobableman pote san nan blesi sa. Konprime l avèk dwèt ou. Peze l pou kèlke tan. Ou kapab peze l jiskaske sekou rive. Donk nou pral pale de sa nan lòt etap yo. E si 4 etap ke n pale nou sot pale yo pa byen fonksyone. Ou kapab, an dènye rekou, pase a senkyèm etap sa a, ki se garo. Garo a gen garo dirjans ke yon moun kapab gen a dispozisyon l, li kapab gen lakay li, ke li jwenn achte. Men tou, si ou pa jwenn yon garo dirjans, ou kapab, ou menm, ou enpwovize avèk yon mòso de tisi, donk yon moso twal ke ou pran, ke ou chire kèlke pa, oubyen tou ou kapab jwenn yon kravat. Ah, m pa gen kravat. Ou kapab jwenn yon kravat. Eseye mare kèlke santimèt odesi de blesi la. Donk si blesi la isit la nan avan bra, donk kèlke santimèt odesi, ou mare l byen sere. Poukisa? Se pou kapab konprime veso sangen yo, yo anpeche pèt de san. Pa bliye objektif premye a se anpeche malad la kontinye pèdi san. Se sa k ap sove lavi l. An dènye lye, sizyèm etap la se aple lè sèvis dijans. An Ayiti, nou konnen majorite vil nou yo pa gen sistèm danbilans. Moun ki abite nan zòn rekile yo, ou kapab bezwen ke se ou ki mennen moun sa a lopital, se ou ki mennen l nan yon sant sante. Donk sa a se dènye etap la. Donk fè an sòt ke malad la jwenn swen ke l merite. Mèsi tout moun, se te yon plezi.